bonsoir avèk tout zanmi fidèl nan Ti Gid Sante yo. E deja m remèsye nou, m voye yon gwo bizou pou nou paske nou toujou fidèl ansanm avè m, nou toujou ap sipòte m e nou toujou kite yon ti pous ble, yon kòmantè pou mwen. Tout sa yo se de jès ki motive m chak jou pou m vini avèk yon bagay espesyal pou nou. E kòm nou remake jodi an la, nou wè ke m gen yon plas ki vid. Plas sa a se yon plas ki rezève pou yon moun trè espesyal, yon gwo aktè, yon direktè de yon pwodiksyon k ap bay yon pakèt gwo sèvis, bon sèvis sou kominote yo. E se yon senaris, yon pwomotè, bon, yon moun espesyal, se a di m p ap di plis de li. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, m ap envite w fè sa kounye an la, peze bouton abòne an, aktive ti klòch lan pou w ka pa rate nouvo videyo nou yo. M ap tounen avèk envite espesyal sa pou ou e avèk sijè sa m pote ki pral fè w kontan an. Ok, mèsi a ou menm ki fèk antre nan kominote nan Ti Gid Sante an. Deja m swete w byenvini. E jan m te pwomèt nou an, mwen vini avèk envite an pou nou. E sijè an, yon trè bèl sijè ki se bienfè de la masturbation ke anpil nan nou renmen e nou pral kontan pale de li. E deja m envite nou kòmanse pale nan kòmantè yo, kite kesyon, an nou antre nan sijè an pou nou degiste l. Avan menm m kontinye, m ap prezante nou envite an ki se Wadjoupi, gen anpil nan nou ki konnen l deja, ki konn figi sa e ki sou chanèl li an deja. E ou menm ki fèk ap gade videyo sa ki poko fè konesans avè l, m pral fè w fè konesans avè l. Mesye sa li rele Wadjoupi, jan w wè l lan, jan w remake l lan, m chita kon wa e jodi a ou wè m bay diferan antanke rèn Nancy. E mesye sa se Wadjoupi, yon pwodiktè, PDG pwodiksyon Énergie Production, ki se yon senaris, yon pwomotè k ap fè yon pakèt bèl travay nan kominote yo, Ayiti e Sendomeng. Jodi an la, mwen vini ansanm avè l sou chanèl Nan Ti Gid Sante a pou m fè w fè konesans avè l e w pral konnen plis de li toujou. Wadjoupi, bonjou! Hey, bonjou Nancy, bonjou avèk tout fanatik Nancy Gid Sante yo. E m remèsye nou anpil pa le fèt ke nou toujou pran le soin pou nou gade show Nancy Gid Sante a. E m remèsye fanatik mwen yo tou espesyalman ki toujou ankouraje m, ki toujou la nenpòt kote ke m ye. E jodi a m kwè ke m kay Nancy Gid Sante e n ap avèk mwen tou. An chè e an os. Jan nou konnen l deja, nou pral pale de la masturbation, les bienfaits de la masturbation, ke anpil nan nou renmen fè e m konnen Wadjoupi. Wadjoupi pral pale ansanm avè m, pral di m kòman w fè masturbation, kòman w mastibe e ki feeling ou jwenn ladan l, chak kilè w fè l. Jodi a w pral pale avèk piblik lan. Bon. E se si m ap, mesye yo m ap tann nou. Mesye yo sitou m ap tann nou, gen medam tou m konnen, wi, nou konnen sa ki mastibasyon an. M ap tann reyaksyon nou an atandan ke Wadjoupi pral di nou kijan l mastibe. Nancy, Nancy, èske nou ka bay, èske nou ka bay vrè mo a? Paske gen anpil moun, yo plis pran feeling nan vrè mo a. M pa konnen si nou ka bay li. Vrè mo a ki se bat laponyèt. M pa konn si se baton nou ba li. E non sèlman bat laponyèt, nèg yo gon lòt non yo rele l ankò, Dieu seul me voit. Ay si wi, se vre, Dieu seul me voit. Vrèman lè w ap fè l la, se sèl lè w Bondye k wè w. Pi souvan konn gen moun k ap gade w anba chal ou pa wè l wi. Ou panse l pa wè w. Tale DG, èske sa rive w deja pandan w ap bat ponyèt la, pandan w ap, ou panse se sèl Bondye k ap wè w epi gon lòt moun k ap gade w nan ti kwen? Sa rive w deja? E kòman w konn santi w? Bon, sa pa ko rive m. M pa ko wè yon moun wè m, men m pa konnen si moun nan konn wè m, li pa di sa. Men sa pa ko janm rive m. Men w gen nan lespri w, yon moun ka wè w? Wi, m toujou mete nan lespri m yon moun ka wè m, paske yo toujou di, lapli a mèt tonbe nan nenpòt lè, gon moun ki mouye. Vwala. Ou konprann? Ebyen, jodi an la, èske antanke gason, m panse ke ok, m ap mete tèt mwen kòm m se vwa medam yo, epi ou menm ou se vwa mesye yo. E mesye yo, m ap tann pou nou reyaji, ok? Wadjoupi, m ap mande w jodi an, kòman ou mastibe, nan ki okazyon, e kòman w santi w lè w ap fè l? Ban m verite wi, m konnen non. Mesye yo gon sistèm, eskize m Watchoupi. Mesye yo gen gon sistèm. Yo fè l, yo pran feeling. Men malerezman yo pa janm renmen bay moun verite sou li. M pa konn se pou pa konn sekrè yo. E pa tout nèt non. Gen nèg ki wi yo toujou prè pou yo pale tenten. Jodi a la m pa vin vann sekrè blòdè men m ap bay verite. Bon, kòman m te kapab di, s on bagay pa gen gason nan mond la m ka di ki pa konn fè l. E s on bagay tou, m ka di ou fè l pa plizyè opsyon. Yon fanm ke ou renmen, e w ap fè, ou fè yon pakèt tan ap koze avèk li ou pa janm ka genyen l. E foto l sèlman ka pouse w aleksè pou bat laponyèt. E souvan tou, ou konn gen nèg ki konn eksplike yo fin fè bagay avèk yon fi, yo pa satisfè, yo bat laponyèt. E bon, mwen menm, m kapab di, jan tout moun pran l nan, yo gen moun ki pran l chak jou, chak jou y ap fè l, m pa fè l konsa. 100% verite wi wa. 100% verite. 100% verite. Ok, donk jodi an ou pral eksplike nou kòman w fè l e nan ki okazyon e kòman w konn santi w. Se nan jan w santi w lan m vle konnen. E lè w ap fè l, se kòmsi lè w ap fè sèks. Ou santi, jan moun yo konn di l la, ou santi w nan setyèm syèl. Men se lè w fini. Lè w fin ejakile. Fini, egzakteman. Se lè sa ou wè, men ou menm tou konn di kyèt, m pa wè pou sa m te fè l non. Ou konprann sa m di la? Men toutotan ke w ap fè l, w ap santi bon. W ap viv. W ap viv. Vwala. W ap viv. Sètadi, ou pran feeling ladan l. E yon moun ki pran feeling nan yon bagay, kòman m te kapab di, li itilize l maten, midi, swa, bagay, mwen m fè l okazyonèl. Ok. Ebyen, alò m gen yon dènye kesyon pou ou, Wadjoupi. Lè w fin mastibe, se la n pral vini avèk vrè sijè an kote ke tout zanmi yo, zanmi chanèl lan k ap gade nou, ki pral wè l. E lè w fin mastibe, kòman w santi w? Kisa k konn rive w lè w fin mastibe? Le pi souvan w gen somèy, ou. Wi, e pi souvan. Ou santi w byen? Pi souvan, m santi m byen. E m konn gen somèy. E pafwa tou, e m konn santi m fèb, sa va depan de jan ke m te manje pandan semèn nan, sa konn rann mwen fèb. E m gen enpresyon se sa k ba w enèji tou k fè w rele pwodiksyon an Enèji Pwodiksyon. Non. Alò, mezanmi, jodi a, jan m te di nou an, n ap pale de byenfè mastirbasyon. Mastirbasyon, nou konnen ki se yon pratik seksyèl ke moun yo fè. Alò, nou fè. Se yon bagay ke n ap pratike depi lè nou nan vant manman nou, paske si n ap fè rechèch sou mastirbasyon, se yon bagay ki kòmanse depi nan vi entra-iterin nan, kote ke timoun nan gen de, alò fetis lan, depi li anndan vant lan toujou, li rele fetis, kòmanse pratike seksyèl sa, byenke li pa fèt nan menm kontèks avèk lè nou menm nou gen konesans de rapò seksyèl lan. Li pa fè l menm jan avè nou, men pandan timoun nan tou nan lè li vin rive nan faz pou li rale, kòmanse mache, li kòmanse ap idantifye pati jenital li yo, tout sa se yon sòt de mastirbasyon li ye. Alò jodi a n ap pale w de kèlke byenfè ki genyen nan mastirbasyon an. Konsa tou, m ap vini avèk konsekans lan pou ou tou nan yon lòt videyo. Jodi a, n ap kòmanse nan premye byenfè a, m sot poze Wadjoupi kesyon sa a. Lè ke ou fin mastibe, e jan m di w lan, se yon pratik seksyèl kote ke nan lespri w, w ap imajine, swa ke jan Wadjoupi sot di l lan, ou gen dwa gen yon fi ke ou renmen anpil, oubyen madanm ou, oubyen yon ti mennaj, yon ti zanmi, pandan ke w ap imajine w nan sèks ansanm avè l, w ap imajine ke w sou yon kabann oubyen ou nan yon pisin, w ap byen pase. Epi se pandan ke w ap imajine l konsa, epi ou menm w ap egzèse ak lan sou ou. Swa mesye yo bat ponyèt yo, m pa konn si e kou yo ba li, m pa konn kòman yo fè l non, m pa gason. E Wadjoupi k konnen. E pandan ke y ap viv li konsa, epi yo wè tout sa y ap fè. Moun ki konn mastibe yo, se konsa. Pou fi yo, fi yo, pandan ke y ap imajine mari yo, mennaj yo, E jan yo fè l lan, yo imajine l, epi yo santi tout kò yo dous. Genyen ki touche kò yo, genyen tou ki chwazi fè l sèlman nan lespri yo. Sa pral depann de moun nan. Men, ki gen anpil byenfè. Lè w fin mastibe, le pli souvan moun ki konn fè l yo, m ap tann nou reyaji. Nou pa ban m manti, vin reyaji anba kòmantè lan. Nou konnen sa trè byen e fòk nou vin di m wi se vre. Sa ke m ap di, sa ke m ap di. E moun yo pa bezwen pè wont pou yo vin avèk reyaksyon non. Paske e pa foto nou mande, e pa videyo nou mande, sèlman yon kòmantè bay verite a. Ya, bay verite. Paske jan nou remake l lan, nou ka wè sou vizaj mwen, sou vizaj Wadjoupi, Rèn Nancy Wadjoupi, nou wè gen yon ekla, gen yon lòt souri, gen yon lòt imè, paske se yon sijè ki trè enteresan. Lè w ap pale de mastibasyon, moun ki konn fè l yo, e sa tou ki fè l ki pa vle pale yo, nou konnen l gon feeling, nou konnen l gou, nou konnen, wi, ou konn kòman ou konn santi w. Se a di, se yon sijè ou ka alèz ou pale de li, menm jan ou ka pale de fè bagay lan, se konsa tou ou ka pale de mastibasyon, yon moun ki pran mak, sa se li, ok? Men Bondye kreye nou konsa, byen ke li gen konsekans tou, men w konnen, tout bon bagay yo gen yon efè segondè ke n ap pale de li nan yon lòt videyo. Byenfè mastibasyon an, ou ka remake lè w fin mastibe, w ap wè li fasilite somèy. Se gras avèk dopamin ke kò w an li menm sekrete, pa egzanp, tankou lè w fin fè bagay, se menm dopamin sa a tou ki fasilite somèy lakay ou. Se menm bagay lan tou ou jwenn lè w fin mastibe, ki trè bon, ki konbat strès tou. Lè w strese, ou mastibe, w ap santi ou apeze, ou santi ke pandan w ap fè l ou nan yon lòt mond, ou se yon lòt moun, tout doulè, tout strès mawon. Li gen yon efè analjezik tou, ki kalme doulè w. Mezanmi, nou fè rechèch sou mastibasyon, apati de la, n ap alèz pou nou pale de mastibasyon, byen ke nou pa pral adikte ansanm avè l tou, paske li gen konsekans. Ok? Wadjoupi, m panse w ap ajoute kèlke mo, paske e sa k fè m te mande w kòman w santi w lè w fin mastibe. Se sa m vle pou di moun yo, e yo menm yo pral kore sa w di an nan kòmantè an. Nancy, jan ke m te di w deja, dè ke m fin bat laponyèt oubyen Dye sèl viv vwa, m pa konnen. E konn gen nèg tou ki konn. Gade de je, kòman w fè l? Konn gen. M pa konn si se konsa, m pa konnen si se konsa, m pa konnen. A se ti moun bat li? Yeah, e gon, se yon bagay m ap di tou, Nancy, mwen menm, m pa tèlman fò ladann non, m pa tèlman fò ladann. Men gen nèg m konnen ki espesyalis ladann. Ok. Sensèman gen nèg ki espesyalis. Yo ba l, konn gen nèg ki konn rele de gidon. Sa vle di de men anlè epi yo pase yon pye epi. Oh my gosh! E kòman? M pa tèlman fò, n ap tann kòmantè yo. E pedal, yon bagay pedal konsa, pedale. E si gon espesyalis tou anba kòmantè yo, m ap mande nou enfòme m plis toujou. E y ap pedale, bagay sa yo, bon, m pa konnen. E bon, e pafwa tou m konn pa ka dòmi. M konn pa ka dòmi, m vire kò m agoch, m vire kò m adwat, m pa ka dòmi. Epi m fè l, m dòmi. M pa kache. Se a di, se la ou soutni ke, e vrèman, e gen anpil moun ki konn sa tou, vrèman, e mastibasyon an pote yon efè, e, alò li fasilite somèy. Egzakteman. M pa kache di, m pa kache di yon moun sa. M renmen sa DG, m renmen sa paske. Bon, m pa vin la pou m bay manti. Depi m vin la, yeah, m bay verite. M te gentan di sa, m pa vin vann sekrè blòdè isit la. Non, m bay verite. Men mwen menm pou m ta santi m byen nan cho sa, fò m ta envite tout blòdè yo nèt, tout mesye yo nèt ki konn mastibe yo pou yo vin pale ansanm avèm paske se yon sijè gade m santi m ta pale m pale m pale m pale m pale san kanpe men malerezman nou konnen nou pa ka ale san rete tout kòmansman gen yon fen e se la nou rive nan fen videyo an kote ke n ap remèsye Wadjoupi paske li te reponn a envitasyon sa ke anpil moun konn wont pou yo pale de sijè sa men li menm li te reponn avèk tout jantiyès pou l te vin kominike nou plis sou sa ki se masturbation e ki feeling li jwenn ladan l tou. Deja m remèsye ou Wadjoupi e m ap envite abòne m yo tou, zanmi m yo, fanatik mwen yo, nou ka pase vizite chanèl Wadjoupi an ki se Wadjoupi Haiti 509 Haiti. Wadjoupi Haiti sèlman. Ok. Wadjoupi Haiti gen anpil bèl feyton sitou gon feyton kounya la k rele 2 chwa. Ooh gade ki vle fèm fòl ki pa vle kitem dòmi tout jounen map gadel. M envite nou pase vizite chanèl sa e si nou bezwen sèvis pwodiktè lan tou nap ka jwenn li nap ka kontaktel lap kite nimewol pou nou m panse ke nou pral fè konesans avèk Wadjou epi n ap konnen l plis toujou. Ok. E Nancy, m remèsye w tou. M remèsye chak grenn moun ki te pran le swen pou yo gade videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen. E mèsi avèk ou menm ki pral like videyo a, ki pral fè kòmantè. E kòmantè yo 100% verite. Ayisyen. E sèlman nan kòmantè yo, nou pa vle joure. E fè kòmantè yo trè koutwa. Ya. Se yon fason pou n divèti nou, pou nou youn konn lòt plis. Egzakteman. E ou menm tou ki pako abòne avèk chanèl Nancy Guide Santé a, nou ankouraje w fè sa kounya. Pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo yo. E jan Nancy te di la, si toutfwa ke ou ta bezwen sèvis pwodiksyon an ki se Enèji Pwodiksyon, ou kapab kontakte m e w ap jwenn li nan premye kòmantè a e anba videyo sa menm. W ap jwenn nimewo m epi ou mèt kontakte m, n ap pale. Vwala, m ban nou yon zanmi. E deja m konnen nou pral kontan fè konesans ansanm avè l. Mèsi pou ou menm ki t ap gade videyo an, kòm PDG an remèsye nou deja, m pa bezwen fè di plis toujou. Babay, n ap tounen nan yon lòt videyo.